Ami entènot Tenaste TV, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa depann de lè w ap gade videyo a. Jodi mèkredi 27 desanm 2023, nou ateri nan komin Karis, espesyalman nan premye seksyon kominal la ki se Bwa Gamèl, nan abitasyon Vye Gad, kote n ap viv enstalasyon pano solèy ki te fèt sou prezidan Jovenel Moïse lan. E depi lè prezidan Jovenel Moïse te mouri a, pwojè sa te rive kanpe. Gen plis ke 800 pano ki la k ap gate, ki pa an fonksyon, kidonk, ki ta 800 pano ta pou desèvi tout yon popilasyon, tout yon komin. Jodi a la, pano sila yo rete la ap bat lapli, lapli ap mouye yo, solèy ap mouye yo, yo pa itilize yo, pwojè yo kanpe nan komin Karis. E nou menm, jounalis yo, nou fè yon pase pou nou kapab fè gran piblik la wè rèv Jovenel te gen an, rèv kouran l te gen an, sitou pou wo Nòdès la, espesyalman nan komin Karis, pami nan komin li te rive touche nan wo Nòdès la. Mwen kapab di w se sèl komin Karis kouran lan pa fonksyone. Konprann? E sèl nan komin Karis ke pano yo gentan enstale, e poto gentan mete, fil yo gen pou alonje yo, e sèlman pou te ka konekte sistèm nan pou Karis te gen kouran. Malerezman, kouran politik sa nou gen la, pa gade sa, kidonk ki koz ke tout popilasyon komin Karis ap soufri nan minit e nan moman n ap pale la. Plis ke 3 zan enstale nan espas lan, e jiskaprezan, nan pami 800 grenn yo, nou remake yo retire yonn, bon, m te kapab di vòlè pase pran yonn. Espas n ap gade la ki vid la, se espas yon grenn pano, m kapab di nou, ke yo pran. Se sa, ami entènot, nou nan komin Karis, nou nan gad la, n ap fè nou viv travay ansyen prezidan Jovenel Moïse te fè pou nou an. M ap envite nou abòne, pataje avèk chanèl la, pou n kapab jwenn plis videyo sou sa. Mèsi, e zanmi mwen yo, abòne, pataje, nou sou konstriksyon, bon, pa di konstriksyon, nou sou rezo elektrik komin Karis lan, nan premye seksyon kominal Bwa Gamèl. Vwala, nou fè ti bout sa pou nou, pou nou fè n viv, men n ap vini ankò pou n ka pran yon gran paran nan zòn nan, pou kapab esplike travay sa ki rive kanpe la, kisa k koz, ki nivo l te ye, kisa k fè l pa avanse. N ap vini ak yon lòt videyo pou ou, zanmi nou yo. Mwen envite nou pataje, abòne, sa fè m nou plezi. Mèsi. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò.